sinyale kèlke bagay. I would like to say a few things. Ok, youn nan bagay One of the things ke m tande, that I heard, gen kèk moun ki di konsa, ah, bagay sa Shekinah di konsa ke kòd penal la di a, se pa vre l pa di l. There are people who said that what Shekinah said, that the penal code said, is not true. Oubyen sa Federasyon Pwotestan di konsa ke kòd penal la di a, li pa di l. Or what they said, it's really not true. Mentnan, sa m t ap renmen n konprann, But what I'd like for you to understand, lè avoka ap ekri, when lawyers are writing, gon bagay yo rele vid jiridik, loopholes. There's something called loopholes. Ok, gon bagay yo rele vid jiridik. There's something called loopholes. Sa vle di, lè yon avoka ap ekri yon kontra, When a contract is being written by a lawyer, li gen dwa ekri kontra, he can write the contract, epi l fè yon jan pou l mete tèt li deyò. And then he put himself outside of it. Yo rele loophole. They call it a loophole. Se pa yon erè li ye. It's not a mistake. Se lè avoka ap ekri, It's when a lawyer is writing, yo konnen kòman pou yo ekri, they know how to write, epi pwòp lwa yo ankò, si yo vle vyole, yo konn kòman pou yo and they vyole. know how to violate their own Donk, laws yo that rele they're bagay sa yo vid jiridik, They call these things loopholes oubyen échappatoire juridique. Or loopholes. Gen kèk fwa l kapab pase pa aksidan, Sometimes it can be by accident, men anpil fwa l trè entansyonèl. But it's very intentional most Donk, of the sela vle time. di, lè w ap li yon tèks de lwa, So when you're reading a law text, gon seri de bagay li gen dwa pa di w nwa sur blanc. There are certain things that may not be right on black. Fò w gen kapasite pou konprann sa l ap di a, You have to have the e sa capacity to l pa understand di a. and what it doesn't say. Donk, se sa k fè tout moun k ap li yon kontra, pa egzanp, That's why when you're reading a contract, pèsonn pa pral antre nan yon kontra no one goes into a pou contract achte yon kay, to buy a house oubyen achte yon tè, or to buy a land pou pa fè yon avoka li l. for you to have a lawyer Sa to k fè read sa? it. Why? Paske avoka, Because the lawyer, li pral wè sa k nan tèks la la, he will see ke what's in ou the pa wè. text that you can't see. Donk, se presizeman menm bagay sa k ap pase avèk kòd penal la. It's the same thing that's happening with the penal code. Li gen de choz ki ladan. There's things in it. Si w annik li l rapidman, If you just read it quickly, ou pa wè yo la. you don't see them Se there. lè w prete atansyon. That's when you pay attention. Epi w di, sa sa vle di And la? you say, what does this mean? Epi w vin konprann And then you will understand enplikasyon the yo. implication. An dòt tèm, In other words, pwoblèm ki genyen nan kòd sa ki apèn pase a, the problem with this code that just ce n'est pas ce qui est dit, It's not what's said, mais c'est ce qui n'est pas dit. But it's what's not said. Ce sont les non-dits. It's the things that are Ce not sont said. les implications. It's the implications. Ce sont les silences It's the silence ki bay pwoblèm. that gives the problem. Donk, lè yon lwa parèt, When a law comes, epi l di konsa, epi tande lwa, wi. And then listen to this. Lwa di konsa, gade nenpòt moun ki fòse yon moun fè sèks avèk bèt, nou pini w de 5 a 10 ans de It says, prison. no one, everybody who forces bestiality, we're going to punish you. Nenpòt moun ki fòse yon moun fè sèks avèk bèt, nou pini w de 5 a 10 ans. If you force someone to have a sex with an animal, we're going to punish you Li from 5 sanble to yon bòn 10 years. lwa. It seems like a good law Jiskaske w reflechi. Until you start to think. Lè w fèk li, li sanble yon bon bagay, When you sa se just yon bon read bagay. it, it seems like a Men good lè w thing. pran tan pou reflechi. But when you take time to Ou think, di, e moun yo pa fòse yo menm. You say, what about the ones you they don't force? Si w annik li l, ou li l. If you just read it, Li you read sanble yon it. bagay. Men se lè w pran pou reflechi. E moun yo pa fòse yo. What about the ones they don't force? Donk, li fè silans sou sa. It's silent on Sa that. vle di, si l fè silans sou li, That means it's sa vle silent di on l it. pèmisib. That means it's permissible. Donk, lòske w ap pale de yon sijè, So when you're talking about a subject, se swa w ap pale de yon sijè oubyen w p ap pale de yon sijè. Either you're talking about a subject or you're not Men talking si w ap about it. pale de yon sijè, But if you're talking about a subject, sitou nan yon kòd penal, especially in a penal si w ap code, pale, if you're talking, pale klè talk clearly e pale byen. And talk well. Pale klè, Talk clearly pale byen. and talk well. Èske n avè m? Are you here with me? Lè nou kanpe, kankou m tande moun ki di konsa ke bagay, pa gen anyen nan lwa ki mansyone omoseksyalite. Well, some people say there's nothing that says Pa homosexuality. gen anyen ki mansyone omoseksyalite. There's nothing that mentions homosexuality. Sepandan, l mansyone oryantasyon seksyèl. However, it mentions sexual orientation. Ah, monchè, pa fè m sa. Don't do that to me. Li pa mansyone omoseksyalite. It doesn't mention homosexuality. Men l mansyone oryantasyon seksyèl. But it mentions sexual orientation. On pakèt fwa. A lot of times. M pa sonje, petèt lè m te gade, petèt 10 a 12 fwa menm. 10 to 12 times. Li mansyone oryantasyon seksyèl. It mentions sexual orientation. Donk, li pa di omoseksyalite, It doesn't say homosexuality. men sèl bagay m bezwen fè, se pran yon diksyonè, But I need to take a epi al dictionary gade kisa ki enkli and then see what's included nan oryantasyon seksyèl. in sexual orientation. Epi w ap gade, w ap kisa l di w, oryantasyon seksyèl siyifi And you will see what sexual orientation means. Eteroseksyalite. Heterosexuality. Sa vle di gason k ap kouche ak fi. That means men with women. Omoseksyalite. It also says homosexuality. Anndan oryantasyon seksyèl la. Inside of sexual Gason k ap orientation. kouche ak gason, fanm k ap kouche ak Men sleeping with men, gason. women sleeping with women. Biseksyalite. Bisexuality. Sa vle di moun ki kouche ak ni fanm ni gason. Those who sleep with either men or women. Epi, men pati k pi terib la nèt. Here's what's more terrible. Anndan oryantasyon seksyèl la. Inside of sexual orientation, Panseksyalite. Pansexuals. Le mot pan, se yon mo grèk. Pan is a Li Greek word. siyifi tou. It's called everything. Panseksyalite Pansexual. siyifi depi w pase devan m kraze w. It means if you come in front of me, Ke w fanm, Whether you ke w woman gason, or you guy, ke w chen, or you a dog, ke w chat. or you a Depi w vin devan m kraze w. If you come before me, I'll Men take tout you. sa anndan oryantasyon But seksyèl la. all of these are inside of Kounye a, sexual ou ban m orientation. bagay sa plis de 10 a 12 fwa. You give me these things more than 10 to Epi 12 w ap times. di m ou pa legalize And you omoseksyalite. say you legalize homosexuality. Erezman Jezi fè nou konn li. Now we know how to read. Jezi fè nou konn li. Jesus says we know how to read. Jezi fè nou konn Jesus, li. Yo t ap pral pase yon vitès. They were gonna give us a Yo speed. te espere ke moun, pou moun pa konprann. They thought we were not gonna Men understand. Bondye pa kite l pase. But the Lord didn't let it go. Legliz! The church speak. Legliz! The church speak. Legliz! The church speak. Legliz! The church speak. Wi. Oh, pale avè m. Lè w di m pa gen anyen nan kòd penal la ki pale de maryaj. When you say there's nothing that talks about marriage, Men an menm tan, but at the same time, ou fè m konnen, you let me know si w diskrimine kont yon moun if you discriminate against someone sou baz oryantasyon seksyèl, based on their sexual ok, orientation, ou di m si m refize yon moun you says if I refuse someone byen the good oubyen sèvis or service sou baz on the basis oryantasyon seksyèl of their li, sexual orientation, sa vle di paske l etewoseksyèl, That means they're heterosexual, omoseksyèl, or homosexual, biseksyèl, or bisexual, oubyen panseksyèl, or pansexual. si m refize yon moun If I refuse someone sèvis service sou baz sa, on this basis, li rele diskriminasyon. It's called discrimination. E ou pini And you diskriminasyon punish discrimination de 1 to, from 1 jiska 3 an de prizon. to 3 years of prison. Mentnan, ann pale sa. But let's talk Sa k about fè m fè diskriminasyon? What was, am I Lè m discriminating? refize sèvis. When I refuse Ann fè yon service. ti pale pou yon moman. Let's talk about it. Ki sèvis What service? lasosyete ka, ki sèvis lasosyete abityèlman mande legliz? What service does society ask the Pale church? avè m. Let's talk. Ki sèvis lasosyete abityèlman vin mande yon pastè? Kisa l, kisa ou konn Bib la? Maryaj avèk antèman. Marriage and funeral. So sa w ap pale m la. So what are you talking about? Donk sa w ap di m la. What are you saying? Donk lè w di m konsa, si m refize sèvis, When you say if I refuse your service, sèvis legliz, abityèlman, yon sosyete, sosyete a vin mande legliz. Society asks the church Se for jeneral, services. se jeneralman It's maryaj avèk generally antèman. marriage and funeral. Donk sa w ap di m la. So what are you saying? Erezman Jezi fè moun konn li, papa. Glory to God, we know how to read. Men ou wè bagay sa yo, But you know these things. si w li yo rapidman, If you read them ou quickly, pa rann ou kont de sa. you don't realize that. Donk gon pakèt blòfè There's a lot of k ap di yo pa la. fraudulent Yo la. people. They're there. E yo konnen yo la. And they know that they're there. Se tankou yon vòlò. It's like a thief Li pral lonje men l pou l pran yon bagay, ou pa pou kenbe l. Li di non, m pa t ap manyen l, non. that's about to say something and you just Men catch paske them w and say, kenbe "No, I l. didn't do that." Men Jezi fè nou kenbe yo. But we caught Nou wè yo. I see them. Nou wè yo. We see them. E non sèlman nou wè yo, nou pale. Not only do we see them, we Legliz. speak. Legliz. Church speak. Legliz. Church speak. Legliz. Church speak. Nou di afè bestyalite a, nou di non. Pwostitisyon enfantil la, nou di. Omoseksyalite a, nou di. Ensès la, nou di. Gason ak gason an, nou di. Fanm ak fanm nan, nou di. Moun ak bèt la, nou di. Nou bezwen pou Ayisyen un peu partout, à travers le monde entier, siyen petisyon sa. Jiskaprezan, moun konnen ke Ayisyen pa dakò sa k ap fèt la, Ayisyen pa vote pou sa k ap fèt la, Ayisyen pa pou sa k ap fèt la, nou tout konnen sa nan bouch, men l pa dokimante. Li pa dokimante. Li pa ekri nulle part. Piske l pa dokimante, tout moun ka toujou di se opinyon pa w. Men lè n prezante yon petisyon, Ayisyen ann Ayiti e an deyò d Ayiti siyen petisyon sa a, nou gon dokiman, yon dokiman piblik sou entènèt, à la face du monde, ke tout moun ka verifye ke legliz te di, le peuple de Dieu te di, moun moral nan peyi a te di, moun ki respekte lasosyete te di, legliz. Legliz! Legliz! Legliz!